Bonswa e bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Juan Hyppolite. Jodi a m vle kontinye m pale avè nou. Jodi a se 17 oktòb, kote ke tout moun ap pale de lanmò de Jean Jacques Dessalines, ki te goumen pou nou, ki te ba nou libète. Ou konprann? Men anpil jèn ayisyen pa janm konn kiyès Dessalines te ye vrèman menm, yo pa konn istwa, e istwa sa tout nèt nan YouTube, yo nan tout entènèt la. Men anpil jèn ayisyen pa konnen vrèman kisa moun, ki travay moun sa yo te fè pou yo te ba nou libète. E nan entènèt la tout kote, patou nan medya yo, gen anpil moun ki toujou ap di ke si te gen yon nouvo Desalin, peyi a pa t ap konsa, bon, si Desalin te la, peyi a pa t ap konsa. Men, m panse pou mwen menm, tankou m te ka reponn a kesyon sa a, m te ka bay yon opinyon sou li, ki se nou plen Desalin deja, ki egziste deja. Yo patou nan mond lan, yo nan Etazini, Lafrans, Kanada, Ayiti, tout kote. Men, se ke nou pa vrèman bay Desalin sa yo enpòtans. Pou mwen, m panse ke Desalin sa yo egziste deja e m wè yo tout lajounen devan je m lan. Pou m byen di w, m byen kwè ke Jean de Gazon se yon modèn Desalin. Johnson Napoléon se yon Desalin, se yon modèn Desalin. M ap di w ke Figaro Gaston se yon Desalin. Konprann? M ap di w Anbasadè Marly se yon Desalin. M ap di w ke Fener Pierre Gilles, ki se Black Fefe, se yon Desalin. E m ap di w ke m plen anpil lòt moun mwen wè ke patou nan mond lan ki genyen espri Desalin nan nan yo menm. Se ke nou pa nan menm tan ankò. Nan tan esklavaj la ke Desalin li menm, Desalin te oblije pran zam pou l goumen, pou li ba nou libète, pou nou ba nou endepandans. Men, nan tan nou la a, se pa tan pou nou kote ke pou nou pran zam, pou n ap boule peyi a, pou n ap koupe tèt blan, pou n di ke n ap pran endepandans nou. Men se yon kote ke nan peryòd kote ke fòk moun kapab dyaloge, fòk moun kapab chanje peyi a avèk ide. Se ke moun yo mete ide yo deyò, moun yo mete konesans yo deyò pou yo chanje peyi a, se ou menm nasyon an, se nou menm pèp ayisyen an ki pa anbrase lide yo, se nou menm ki pa ba moun yo valè, se nou menm ki pa bay ide yo valè. Men, swa sou Facebook, w ap wè Fener Pierre Gilles, w ap wè Jean de Gazon, w ap wè Anbasadè Marly, w ap wè Jameson Napoléon, w ap wè Figaro Gaston, w ap wè ki bann lòt jèn ayisyen ap pataje wi ki bann ide kòman pou peyi a chanje e ki vle mete men pou peyi a chanje. E ke nan sans sa yo, m panse ke moun sa yo se moun ki revolisyonè, se moun k ap bay bon ide pou chanje peyi a. Tou senpleman, nou menm jèn ayisyen, nou menm ayisyen patou nan mond lan, nou dwe konprann kòman ke pou nou apresye sa moun yo ap pale a, pou nou ba yo valè, pou nou mete an pratik, pou peyi a chanje, se sa l ye. Se yon bagay senp. M pa kwè ke fòk te gen yon Desalin ki te pran yon zam pou t al tiye moun pou ki chanje peyi a. Men m byen kwè ide pou chanje peyi a deyò deja. Figaro Gaston pale de yo. Johnson Napoléon bay bon ide sou biznis kòman ke pou nou menm ka vin rich, tout bagay sa yo, kreye biznis, retire tèt nou nan mizè a. Tankou n ap wè Jean de Gazon tou ap bay bèl bon konsèy kòman ke pou nou pa tonbe damou avèk pati politik, men pou nou wè peyi a davan, pou nou met peyi a avan tout ti pati politik, avan tout ti enterè pèsonèl. Se ke jan m di w la, Desalin, moun, jèn Desalin sa yo, osinon espri Desalin nan nan moun sa yo deja. Konprann? Senpleman se nou menm pou ki ba yo valè, se nou menm pou ki konprann sa y ap di a, pou nou itilize sa pou nou chanje peyi an. Ankò se Juan Hyppolite, sa se yon premye videyo mwen fè pou m pale nou, pou m di ke Desalin deja la deja, Desalin yo la devan nou an, se nou menm ki pa rekonèt yo, se nou menm ki pa kapab mete sa k rele ògèy nou sou kote pou nou aprann apresye ide yon moun pote ki kapab chanje yon vi, ki kapab chanje yon sosyete. Se sa l ye. Ankò n ap pale plis yon lòt fwa ankò. M ta swete ke w pataje videyo a epi tou kisa ankò. Menm si se fè videyo tou, se sa l ye. Yon lòt fwa ankò. Bye.